Fanmi an, a timoun yo ki trè jèn, hein. M konnen yonn nan gason prezidan Jovenel la. M pa menm ka imajine m kantite doulè, kantite soufrans ke timoun sa yo, yo resanti. E anfen, m prezante nou kòm Ayisyen, kondoleyans mwen, paske lanmò de yon prezidan nan yon tèl sikonstans, li pa afekte sèlman une personne, li afekte l'institution de la présidence, li afekte la symbolique du leadership du pays. E nan sans sa a, ke nou te panse ou non ke prezidan Jovenel Moïse se te yon prezidan de jure ou de facto, aucune importance, c'est la présidence même du pays qui est au-delà de la personne, hein, c'est une institution qui est affectée. E nan sans sa a, au-delà de tout débat politique ke n ap pral fè maten an, nou dwe respectueusement koube nou devan depouy prezidan an e aksepte ke nou an dèy, se nasyon an ki an dèy. Nou fè plizyè emisyon. Nou prezante nou, donk, kondoleyans. Nou fè plizyè emisyon kote nou abòde kesyon sa a avèk rejim ke, m ta ka di, Jovenel Moïse te reprezante a kòm prezidan peyi a. Èske a un certain moment, Jean Fils-Aimé te gen enpresyon ke Jovenel Moïse te otan riske avèk vi l? Èske a un certain moment ou te pè pou vi misye pa t menase pou ke, menm si se pa fason ke sa rive a, men èske ou te pè ke misye te gen dwa viktim de yon asasina? Ah wi, absoliman. Yon moun tankou Valéry ou tankou m ka fè analiz anje yo, Jovenel Moïse te kouri anpil risk. Se paske Jovenel Moïse te devni, nan langaj syans politik, yon canard boiteux. Sa vle di, tout moun konsyan, hein, ke Jovenel Moïse te enpopilè, li te dekriye, et cetera. E les cercles traditionnels ki te pòte Moïse au pouvoir, menm yo menm tou, yo te fini par être embarrassés par li. Ann gade twa sèk yo. Pati PHTK ki mete Jovenel Moïse au pouvoir, ebyen, pati PHTK a lenteryè li menm te gen clash, et ça, ce n'est plus un secret pour personne, se menm yon sekrè de polichinelle, te gen yon clash intra PHTK entre le clan Martelly, ki jiskela te gen mainmise sou Michel Martelly, e te gen yon lòt clash, te gen yon lòt faksyon, se faksyon Laurent Lamothe, de ki prezidan Jovenel Moïse te vin trè trè rapwoche. E yonn nan fason, ka gen plizyè, men yonn nan fason pou entèprete dènye dekrè prezidan an pran, kote ke li akòde decharj a tout ansyen wo komi de Leta, et cetera, se yon fason pou l te rann elijib, n'est-ce pas, Laurent Lamothe. Nou pa di ke sèl sa eksplike asasina, men li san dout yonn nan eksplikasyon sa yo. Donk, mentnan, tout moun te vin rann yo kont ke prezidan Jovenel Moïse se yon canard boiteux, li vin yon koli anbarasan. Dezyèm kote pou gade e ki te rann asasina prezidan Jovenel Moïse hautement probab, se du côté des oligarques, sètadi, oligarchi an te fin gate pa Jovenel Moïse. Pèsonn moun pa dup pou sonje ke se mesye sa yo ki te finanse kanpay Jovenel Moïse. À titre d'exemple, lorsque sous Privert, par exemple, te genyen, n'est-ce pas, l'ouragan Matthew, Jovenel Moïse te sanble dispoze de presque même plus de moyens que le président Jovenel et Privert li menm. Ou sonje lè Jovenel Moïse debake, n'est-ce pas, dans le sud, ap distribye viv, ap distribye manje, ap distribye bagay, li rive avèk de gran mwayen. E gran mwayen sa yo, c'est du give and take, sa vle di les oligarques, n'est-ce pas, te envesti nan Jovenel Moïse. Maintenant, Jovenel Moïse rete kanmenm un fils de la paysannerie, sa vle di, à un moment donné, les racines reprennent. Gon moun ki defini kilti tankou ce qui reste après que tout a disparu. Lè Jovenel rann li kont ke, ben, oligak yo, se pa sèlman majorite yo bezwen, they want it all. M te ekri yon atik nan sans sa k rele Haïti, la République du all you can eat. Mentnan, l kòmanse vle anlve sèten privilèj nan men yo e li menase ke l ap pral pibliye non de kèk fanmi ki gen de kontra nan men yo, et cetera. M sonje nan yonn nan adrès a la nasyon l fè, kote l di, mesye, m pa vin pou m goumen, men m te di w ou menm. E si w vle m ap bay non an, ke Lè w ap di ke bagay sa yo ap fèt depi 50 an san l pa janm chanje, sa pou te di se ke depi 50 an n ap vòlè, epi m pa vle sa ankò. C'était écrit dans le ciel ke asasina l te pwobab. Mentnan, twazyèm sèk kote pou w gade, c'est le cercle de la géopolitique. La doctrine de Monroe, la doctrine de James Monroe vle ke Lamerik swa aux Américains. E donk, Jovenel Moïse, pòdyab, nan volonte li, nan volonte l de respekte yonn nan pwomès phare li, à savoir, n'est-ce pas, fournir l'électricité 24 heures sur 24, siyen, menm jan w konnen, an 2020, pa mwen de 7 akò avèk la Turquie pou l wè si l ta bay kouran, bagay konsa, etsetera. E nan yonn nan dènye vwayaj ke misye fè, m panse se a la mi jen, li te rann li an Turquie, kote ke pou l patisipe a yon somè, e li ta va patisipe a des rencontres secrètes ki konfime menm pa sous mwen avèk des Russes, etsetera. E 2 semèn avan, ou menm Valéry, ou se jounalis nan peyi an, swa le 2 jen, je cite de mémoire, hein, misye resevwa des lettres de créance d'un ambassadeur de la République, enfin, de la Fédération de Russie. Le jour même, kite m ap presize sa, wi, m genyen yon zanmi mwen, yon Senegalè, ki ekri m, ki di m, il vient de signer son arrêt de mort. Menm kote a m rele l, m di, vous exagérez, maître. Li di, non, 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 non. Ou wè sa k sot fèt la, li pwal kondwi tôt ou tard à l'assassinat du président Jovenel Moïse. Et puis, dans la matinée du mercredi, lè m leve, et cetera, e ce Sénégalais, li rele mwen, li di m, ou sonje sa m te ekri w la? Donk, genyen yon konplèks de 3 gwoup de faktè ki te rann trè pwobab, ki te rann trè pwobab l'assassinat de Jovenel Moïse. Ok, nou pral gade yo, nou pral gade yo youn aprè lòt, men, e ann nou gade pa egzanp nan fanmi politik Jovenel Moïse li menm ki se PHTK. Lè Jovenel Moïse te an kanpay, à moi parlant, hein, nan yon entèvyou ke nou fè sou Vision 2000, misye te rekonèt ke li te yon sòt de mal-aimé au sein du PHTK. E misye te menm ban m chif, hein, ban m chif. Li di m sou 10 moun ki nan PHTK, notamman nan Palè Nasyonal, gen 8 ki pa pou li. Mentnan, sa m bezwen wè avèk ou, li vin rete, ann di, 20 pousan, on est d'accord? Oui, tout à fait. Kijan Jovenel Moïse te kapab rive jongle à l'intérieur de espas sa a pou ke li te ramne, m ta ka di, menm si nan 8 la, m pa konn ki kantite li te kapab rive ralye, men kijan li te kapab rive konpoze avèk yo pou ke l pa t genyen tout animozite sa a, pou ke l pa t genyen li menm pou l ta pran tout prekosyon l t ap pran, paske, an definitiv, li pa t fè pèsonn konfyans nan anviwònman l. Oui, tu as compris. Jovenel, il était trop tard, li pa t ap ka fè anyen ankò. M ap di w yon bagay. Vendredi soir dernier, soit 2 jours après l'assassinat du président Jovenel Moïse, m pale avèk yonn nan staff kominikasyon l, yonn nan moun ke l te fè plis konfyans, ki te gen aksè a li menm toutan e ke w konnen, mwen menm avèk ou. Yonn nan pwopozisyon yo te fè Jovenel Moïse, lè l vin rann li kont ke li te trè enpopilè, ou di il est mal aimé au sein de PHTK, se te ke li te fòme li menm tou pwòp pati politik pa l. Men sa pa t ap bay anyen, paske menm jan w konnen politik se yon rapò de fòs. Jovenel pa t janm popilè vre au sein du PHTK. Zanmi m nan, ki se staff kominikasyon Jovenel, te itilize yon fòmil, li di Martelly te konn pran plezi a timounize misye. Sa vle di trete l an timoun. Epi a un moment donné, lè w chèf, ou chèf. Misye vin rann li kont ke aprè di e se li, hein, cette formule consacrée, se te pou Martelly li te itilize li. Epi, lè l ap pral eseye kounye a fè le virage vers Lamothe, paske se de nèg sa yo ki gen menmiz sou pati a, ebyen, il est trop tard. Mentnan, nou gade yon bagay. Mwen menm avèk ou, nou se des pratiques, des praticiens de la communication depuis trop longtemps, ça ne nous rajeunit pas. Nan kominikasyon e an politik, genyen le timing et le framing. An nou gade le timing pou wè se yon bagay ki byen monte. Mwen menm avèk ou, m konnen mwen menm, e ou konnen tou ke asasina Jovenel ap planifye depi 6 mwa, li deside depi 6 mwa. Li deside depi 6 mwa, asasina li. Bon. Mentnan, le timing enpòtan. Ou wè asasina Jovenel Moïse, li fèt pour sauver le statu quo. C'est rien d'autre. Le statu quo, se kenbe PHTK au pouvoir, indépendamment de la figure. C'est une victoire pour PHTK. Ban m montre w yon bagay. C'est encore un ministre nommé par les PHTKistes qui Premier ministre. Même si c'est un ministre démissionnaire, l'autre ministre qui nommé, mais ki pa t gentan enstale, c'est aussi un ministre nommé par le PHTK. Et parmi formule ke yo vle enpoze nou, à laquelle n a pral objekte, paske n a pral pale de ça, j'ai appelé Lambert samedi, hein. Et c'est aussi yon formule pour sauver le pouvoir PHTK. Se pa pou ryen ke yonn nan pati ki bay apui li a Joseph Lambert, c'est le parti PHTK. Donk, sa w wè k ap fèt la, c'est une victoire de PHTK. Le grand perdant là-dedans, c'est Laurent Lamothe. Se pa pou ryen ke Laurent Lamothe est sur toutes les tribunes, gade fòmil nan, réclamant une enquête publique et indépendante internationale pou konnen quels sont ceux qui ont financé. Sa, se pa sa ke nou te abitye avèk Laurent Lamothe, lè nou te reklame pwosè Petro-Caribe, par exemple. Donc, il y a le timing. Gade pou wè le timing, Valérie. Yo asasinen, on a donné le go. Asasina a planifye depi 6 mwa, men on a donné le go de l'assassinat nan yon timing ki presi. Jovenel Moïse est mort comme la parfaite victime de trois tirs croisés. PHTK, e fò n gade nan sèk PHTK, lanmò a ka dwe eksplike par ça. Le cercle des oligarques et le cercle de la géopolitique, les États-Unis yo menm gen des explications à donner. E se sa k fè nan yonn nan rekòmandasyon ke n a pral bay, gen yon mouvman n lanse la ki rele CASH, Communauté d'action stratégique pour Haïti. Yonn nan kou dekla n a pral mande, c'est que le Congrès américain saisisse de ce cas. Paske se yon bagay ki raple le scandale de la baie des cochons, se yon skandal jeyopolitik. Gade yon bagay, Valérie. Tout enfòmasyon sa yo ke lapolis ayisyèn genyen ki pèmèt li fè des arrestations spectaculaires, gras a koudmen ke FBI te genyen. FBI te gen enfòmasyon sa yo avan. Anbasad amerikèn te genyen yo avan. E jan w ap gade jan evènman an dewoule a, se yon asasina ki te monitore. Cet assassinat-là était suivi à partir d'une salle de situation room. Donk, nou pa kapab kite ankèt la rete dans le cadre d'une enquête. Donk, ou vle di, Jean Fils-Aimé, Jean Fils-Aimé, donk, selon entènasyonal e fò Jean Fils-Aimé, sa vle di, alo Jean. Wi, m ap kanpe. Le timing, li te pafè. Mwen sa m vle di, èske sa vle di ke jan yo planifye asasina a, èske yo oblije gade tenu kont de youn ou lòt, oubyen sa ka rive ke genyen yon mise en commun de 3 antite sa yo? C'est une mise en commun. Ban m montre w. M itilize 3 vèb. M itilize 3 vèb. La communauté internationale, avec les États-Unis en tête, fermer les yeux sur le crime, yo fèmen les yeux. Se sa yo rele let's wait and see. On va les laisser faire le boulot, let's wait and see. N a pral fè sèlman ke li pa remonte jiska nou. On ferme les yeux. Fermer les yeux, c'est de la complicité en termes techniques. Les oligarques et certains membres du PHTK finanse li, et le PHTK kòmande l e donne le go. M ap ba w yon ti enfòmasyon ke w konnen, Valérie. Dènyè entrevue m bay avèk ou, ou sonje, se te à la dernière semaine de janvier. Lè m te di ke ou mèt ekri sa, Jovenel pa ka rete o pouvwa jisko 7 fevriye 2022. Ou sonje m te pran yon gran risk. Ou sonje sa. Se dènyè entrevue ke m ba ou. Le jour même de cette entrevue, le jour même de cette entrevue, j'ai reçu yon video conference call. Ou konn de kiyès? De doktè Sanon ou wè a ka rete la, ki te nan otèl a Port-au-Prince, avèk son premye minis ki rele m pou l, bon, je répète, pou l felisite m de lucidité entrevue a. Epi l di, men, le président n'en a plus pour longtemps. Yo deja nome yonn, epi li chita la avèk moun ki ta pral premye minis li. Ou konn ki mwa n te ye la? Fen janvye. C'était déjà planifié. On parlait de qui? Attends, on parlait de qui là? On parlait de qui? Allô? On parlait de qui comme premier ministre? On parlait de qui? M pa ka bay non an. M ap ba w sa k fè m pa ka bay non an, paske sa non an soti. Wi. Ah non, avèk moun, alò, moun, ou moun ki, alò, on moun ki ta pral vin premye minis, se sa? Yon moun ki ta pral, yon moun ki ta pral vin premye minis. Ah, dakò. Li te nan yon otèl de Port-au-Prince avèk li a Pétion-Ville, m pa gen, m p ap nome otèl la. Ok. Paske ce serait livrer l'hôtel à, Ok, dakò, ok. à la vindicte populaire. M pa ka bay non an, ou konprann, mwen menm avèk ou, nou se de jòm de radyo, paske non, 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 nan sans, yo tèlman si, nan sans, non, non, nan sans ke m mande w sa, se pou ke moun yo pa fè amalgam, pou yo pa panse ke se, n ap pale de premye minis ki la, oubyen, et cetera. E kite m di w, ce n'était pas Claude Joseph. Wi, wi, wi. Alò, ban m retire sa. C'était quelqu'un d'autre. Wi, wi, dakò. Non, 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 se jis pou evite konfizyon, hein. Ki ankò la pou m evite sa. Donk, tu vois, e m ba w li. Donk, lè nou di yon bagay, donk, maintenant, c'est le timing. Atann, atann. E mesye Sanon, e m pa vle rele l ni pastè ni doktè, paske yo di l pa ni youn ni lòt. E mais au moins, il est monsieur, non? Wi, il est monsieur, wi, sa se san dout, se san dout. Wi, wi, e mesye Sanon, li te rele w pou l ba w kisa kòm enfòmasyon? Pou l, en, pou li, dabò, ou konnen, se yon nèg ki flirte avèk des hauts placés nan département d'État aux États-Unis, bagay konsa. Donk, l ap flirte avèk yo. Donk, li te rele m, en, pou l di m li te alekout de entrevue ke nou te bay la, de, ke li te apresye analiz mwen e ke blablabla. Men de de, pou l di, men prezidan an p ap rete. E ke fòmil pou ranplase l la deja la, e li an Ayiti pou sa. Kounye a, ban m ba w lòt ti koze, Valéry. Ou sonje, lò de sa nou rele soulèvman spontane ki pa egziste vre, paske se toujou travaye, le 6, 7, 8 jiyè 2018. Ou sonje sa? Absoliman. E lè sa, tout moun konnen, prezidan Jovenel Moïse te fin tonbe. Li pa te responsab plis de anyen. Nan wikenn sa, yon dimanch aprèmidi, m chita lakay mwen dimanch aprèmidi, m resevwa yon apèl du bureau de sénateur Marco Rubio. Wè, m bay de non, kan m fou m bay non. Sénateur de la Floride, républicain de son état, se li menm ki, au sein du Sénat américain, t ap jere afè politique internationale des États-Unis vers Haïti. M resevwa yon telefòn de biwo li, m'invitant à une rencontre ki ta pral gen lye lakay li pou nou trouve yon formule de remplacement pou prezidan Jovenel Moïse. M refize l paske m di m pa dakò e sa se paradigm sa pou nou chanje. Sa se klè. Se youn nan bagay m ap pral soutni. Ayiti dwe fè de la coopération internationale. Haïti a toujours fait partie de la vie internationale. Kounye a fò m fè yon ti kanpe, fò m fè yon ti kanpe. Men, m di non, m pa pral. Donk se pou te di ke bagay sa yo, sa w wè k rive la a, c'est le timing ki potko te deside. Mais l'assassinat était déjà décidé. Jean Fils-Aimé, ban m fè yon ti kanpe. E moun ki konnen m kòm entèvyouve ap di, kèt, apa Valéry pa kanpe, Jean pa pral mande sa, ban m di w sa moun yo swete m mande w kounye a. Non, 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 non. Sa yo mande. M si ke se e sèten y ap di ke men kèt, apa Valéry pa mande Jean Fils-Aimé, poukisa k fè ke e doktè a se li l rele, e mesye Sanon, ki rapò l gen avè l ki fè se li l rele. Dezyèmman, poukisa k fè ke yon senatè de la Florid e gon bagay konsa y ap planifye, poukisa se ankò yon fwa yo rele Jean Fils-Aimé, entre autres, poukisa? Valéry, ou menm ou t ap ka reponn yo pou mwen. Toute modestie mise à part, m panse ke si y ap chèche dan, m pa renmen mo dyaspora non, m ap pral kòmanse evite itilize li. Si y ap chèche dans la communauté, an nou di l konsa, des Haïtiens vivant à l'étranger, des moun ki gon sèten pouvoir de convocation, ki gon sèten enfliyans, m ap yonn nan yo. Donk, sa se yonn. Dezyèmman, nèg yo toujou ap chèche des moun ki byen vi pou ka itilize. Se pa ni premyè fwa ke yo konn tante envite m a des réunions epi ke m di non, paske m pa dakò, epi m klè, m pa dakò pou blan konvoke m pou m vin diskite de peyi m. C'est le contraire ki dwe fèt. M ap planifye kòman bagay yo dwe fèt s'agissant de mon pays et à un moment donné, puisque Ayiti gen kowoperasyon entènasyonal, m konvoke blan an pou m fè l savwa de kisa nou deside. On est dans un autre paradigme. Lè se blan k konvoke m nan yon paradigm vètikal, kote ke blan an konvoke m kòm siperyè, epi li vin di m men sa k pral fèt. Non, ça ne se fera pas. Men gon lòt bagay, m fin gen de rankont orizontal avèk de nasyono, epi nou di, bon, puisque Haïti fait partie de la vie internationale, n a pral di. Mentnan, poukisa se mwen menm? Paske o Kanada, m panse m se yonn nan moun ki vi, se yonn nan moun ki swivi. Mentnan, Sa w bezwen konnen nan pèsonalite Sanon, m pa konnen si w konnen l, se yon fanfaron, sa vle di se kelken ki fè le pan, ki montre w ke, bon, il a des contacts ici et à gauche, et ke, Wi, wi, chante kanta mwa. Yo rele sa chante kanta mwa. Blan itilize l kòm decoy, hein, blan itilize l kòm snitch. Epi, bon, pou l montre m ke li te alekout e ke analiz mwen an te bon, etsetera. E m ap site, m ap itilize fòmil li, Mon cher, vous serez très utile dans la nouvelle Haïti. Mais ça, c'est des formules pompeuses que tout politicard ki vle twonpe moun, panse yon bagay a la mèt Zabèlbòk. Yon bagay a la mèt Zabèlbòk, yeah. Mais tu as compris, ça veut dire, e tout moun ki konnen Sanon nan sans sa a, c'était un fanfaron qui aimait faire le pan, et cetera. Donc, voilà, an nou avanse nou. Ok, kounye a m bezwen konprann. Maintenant, le timing était parfait et il était hautement probable que, lè nou di pwobab, sa pa siyifi li te inevitab, hein, m chwazi mo yo, li te hautement probable asasina li, paske li te vin yon koli anbarasan. Konprann sa m sot di la a. Asasina Jovenel reponn a yon sèl lojik, sauvegarder le système. Se tou sa k genyen la. On veut sauver le système en maintenant une forme de PHTK au pouvoir. E se sa k fè, nan nouvèl Ayiti n ap pral rekòmande a, yonn nan bagay ki dwe fèt, fò gon disolisyon du PHTK. E yo ka menm gentan fè l avan. Ok? E dezyèmman, si w bezwen gon ankèt seryez, fò w gade du côté des oligarques. A dat, tout sa k ap fèt la, se des spectacles. Ou reyalize, apa ce fameux Jaar ke yo arete, poko janm genyen moun nan oligak la vrèman ke nan oligachi a yo pran. Ou konn pouki y ap fè sa? Yo rele sa du cover up. Sa vle di ke n ap kouri fè des arrestations spectaculaires pou n pwoteje vrè moun yo. E se sa k fè n ap pral rekòmande yon ankèt k ap pral endepandant e entènasyonal, men osi le Congrès américain dwe ankete sou li. Ok, kounye a. Paske lanbasad amerikèn a les deux mains ladan. Ok, dakò. Paske, ne serait-ce que paske l te fèmen zye li. Wi. La, pa bliye, ou pa ale de men mòt, sa di, ni de men, Ah non, non, pas du tout. Non, men m pa ka benyen pou m ap, m pa ka benyen toutouni pou m ap kache lonbrik. Wi, wi, pou ap kache lonbrik. Alò, nan sans ke, nan sans ke, atann, atann, nan sans ke m di sa, se paske nan entèvansyon w, se pa des supposés, se pa o kondisyonèl, gen de bagay ou trè afirmatif sou yo. Ah wi, bien sûr, bien sûr. Menm jan ou menm, pa egzanp, m ap pran yon egzanp, mwen menm avèk ou, nou konn dispoze de sous ki fè nou ale, m ta va di, kontrèman o kouran, ki konn fè n ale nan le sans kontrè du courant. Sa rive souvan, wi. Pa egzanp, lè w konfime l'autre jour ke Voice la, ke sèten moun te gen dout sou li, Voice ke, ki te sou paj Twitter pou di wi se li, ou konprann ke ou ale a contre-courant d'une certaine groupe de moun ki di a men se pa li, tout bagay, men pafwa ou dispoze d'on sous ki pèmèt ou ale. Epi a dat, si w byen gade, m bay deja 3 live de 2 heures, 2 heures chacun sur cette terrible affaire de l'assassinat de Jovenel, pa gen anyen m di a dat ki pa verifye. Ok. Paske nou gen des sources nou menm. Ok, tout à fait. Kounye a, an nou gade pa egzanp, paske m bezwen kwaze tou lè 3 e. Oui, il faut les croiser, c'est ce qu'il faut. Oui, oui. Alors, dans ce cas, on a fait appel d'abord au FBI, ki vini an soutyen, an sipò a ankèt la ki ap fèt lan. Kisa limit FBI ap ye lè n ta konsidere enplikasyon Lèzetazini? Ok. Kisa limit li ap ye? Men FBI menm jan w di, lè w di FBI, fò n pa janm konprann, yon si gran kò tankou FBI, yon si gran kò tankou CIA, se jamè un bloc monolithique. Genyen, menm jan w konnen, tout lieu de pouvoir c'est des lieux d'intrigue. À l'intérieur de FBI, de CIA, genyen des factions. Par exemple, dans la police, pou m fè moun yo konprann, au sein de la police de Montréal ou de la Sûreté du Québec, toujou gen des factions, yonn ap pyeje lòt. Epi yo konn gen des agendas ki choz. Bon. Mentnan, FBI rantre swadizan pou l bay polis ayisyèn kout men. Epi, y ap fè du trompe-l'œil. Y ap ba w du vrai à moitié, et donc du faux à moitié, jis pou yo lanse de la viande rouge à la communauté haïtienne ki kòmanse ap poze kesyon, et cetera. Men sa w wè y ap fè la, se pou pwoteje les vrais auteurs. Les vrais auteurs. Gen yon langaj nan operasyon, sa yo rele shadow operations. Lè moun sa yo ap fè bagay, dabò, nou kòmanse pa site Pasqua. Il y a ce qu'on appelle la doctrine Pasqua en matière d'opération étrangère, opération secrète. Charles Pasqua, se yon ansyen ministre de l'Intérieur de François Mitterrand, deux fois plutôt qu'une. Lè w ap etidye an relasyon entènasyonal, sitou nan milye frankofòn, paske moun ki etidye nan milye anglofòn pa toujou konn non sa. Men sa Charles Pasqua di, la doctrine Pasqua. Li di w créer une affaire, hein, créer une deuxième affaire dans la première affaire, deux, créer une troisième affaire dans la même affaire, et enfin créer une quatrième affaire dans la même affaire. À la quatrième affaire, personne ne comprend plus rien et on abandonne. C'est exactement ça. Et on abandonne l'affaire. Voilà. Ah oui, bien sûr. Sa vle di, y ap kreye konfizyon, y ap fè w gade toupatou. La vérité, c'est que pou yo te ba ou la Sanon, yo te gentan fiche Sanon. Ou wè sa, yo gen foto Sanon k ap planifye, et cetera. Maintenant, si nou gen foto Sanon, nou genyen videyo Sanon, la question à se poser, ces photos-là, ces vidéos-là, vous les avez eues depuis quand? Sûrement depuis avant l'assassinat de Jovenel. Donc, si vous aviez disposé de toutes ces informations-là et que vous ayez quand même laissé passer le crime, vous devez répondre. C'est ce qu'on appelle let's wait and see. Ils ont fermé les yeux parce que l'assassinat de Jovenel répondait à leur agenda. Il y a un seul inconvénient, Jean Fils-Aimé. Ann ale, c'est plusieurs, hein. Si, non, non, m ap ba w yon enkonvenyan fondamantal. La perception veut que depi se Ameriken, pa egzanp, ki dakò yon bagay oubyen ki pa dakò yon bagay, se li menm ki k ap pase, se li menm ki verite a. Cela dit, cela dit, men sa sa vle di? Sa vle di ke jodi a, FBI, si l ta vle, pa egzanp, au nom des Américains, toufe laverite, m ta ka di kache sa ki te pase a, les vrais auteurs intellectuels, à ce moment-là, m ba w garanti, genyen anpil, e sesi moun ou pa ta panse, ki rete an, m ta ka di lèv yo sispann a kisa FBI ap di. W ap wè, pa egzanp, nenpòt lòt moun ki ta vin fè yon ankèt ki di yon bagay, ap di, a non, monchè, pa okipe w. Toutotan se pa blan k di l, etsetera. Ah, ban m di w yon bagay. Sa se fo, hein. Nous ne sommes plus en 1915. Paske jodi a, mwen menm avèk ou, nou dispoze tou. Ok, qu'est-ce qu'un policier? Démystifions le travail d'un policier. Ou se yon journaliste d'enquête, Valérie. W ap viv nan yon peyi tankou Ayiti, men mwen menm m ap viv nan yon gwo peyi tankou Kanada. Ou konn anpil fwa, lè polisye, malgre le fait que yo dispoze de outil teknolojik, se des journalistes d'enquête ki ede yo rezoud des crimes. Yon polisye pa nesesèman plis entelijan ke mwen menm avèk ou. Yon polisye jeneralman se yon moun ki pase 2 a 3 zan lekòl ap aprann des techniques. Mwen menm avèk ou, nou fè plis tan ke sa. Maintenant, polisye a, kisa l fè? L'autre jour, je t'écoutais avec plaisir. Que fait un policier? Il rassemble les morceaux d'un puzzle. Mwen menm avèk ou, parce que nous sommes des gens de médias, nous sommes des analystes. Ou konn sa analyste siyifi? Ou konnen l. Analuktein an grèk siyifi décomposer l'ensemble en ses divers éléments et reconstruire l'ensemble par ses divers éléments. Maintenant, FBI ka vin mennen ankèt li, men mwen menm avèk ou, nou pa timoun piti, nou vaksine, hein, Valérie. Paske sa ou wè Etazini ap fè la a, l ap fè l lontan. M ap pral ba w 2 eleman objektif ki pwouve ke anbasad amerikèn ladan l. 1. Dezyèmman, se pa pou ryen ke sa n rele asayan yo, ou remake qu'on n'utilise plus le mot mercenaire. Sa n rele asayan yo, yo vini tout, yo vini tous de la Colombie. Mwen menm avèk ou, nou pa timoun piti, nou konnen trè byen an matière d'opération de déstabilisation des États en Amérique du Sud, dans les Caraïbes, toutes les opérations de CIA et de FBI yo prepare an Kolonbi. 2. Dezyèm bagay ki montre ke Département d'État ou anbasad amerikèn te enplike ladan l. Ban m di w yon bagay. Lòt jou ou te di sa. Ou gen dèzòm ki swadizan fin fè operasyon asasina yon prezidan, anpi 11 nan yo al kache menm kote nan anbasad. Pou kantite anbasad ki gen Ayiti, yo tout kache nan anbasad de Taiwan. Voyons donc. Ou bliye ke Taiwan, c'est la vitrine des États-Unis en Asie. Taiwan c'est le protégé des États-Unis en Asie. Si byen ke mwen menm avèk ou nou te gentan gran, lè Bazin t ap fè kanpay kont Aristide an 90, ou sonje yonn nan bagay li te itilize, c'est un clin d'œil qu'il voulait faire aux Américains, je veux la taïwanisation d'Haïti. Ban m montre w kòman pou nou li sa. Ces hommes-là, ces 11 hommes-là ont reçu l'ordre d'aller se cacher à l'ambassade de Taïwan parce qu'on leur avait fait croire que c'est là qu'ils seraient protégés. Et tandis qu'ils sont là, on les a largués. Tout ça, on appelle ça des ikoy. On les a livrés comme des snitch pour empêcher qu'on remonte au gros poisson. Tout moun konnen ke lè FBI ap fè ankèt, il y a du vrai, il y a du moins vrai. E se la pou moun yo pèdi lide ke depi se FBI k ap fè ankèt, li vrè. Men non, Yon polisye c'est un humain, il peut se tromper. On polisye c'est un humain, l gen ajenda politik li. Yon polisye, presizeman paske l reponn a yerachi, chèf li tou gen ajenda ideyolojik li. E se sa k fè pou nou kontrebalanse, n'est-ce pas, les résultats de l'enquête du FBI par autre chose. Kounye a, M ta pral ba w, m ta pral ba w yon twazyèm eleman ki pwouve ke Etazini ladan l. Twazyèm eleman. Valéry, mwen menm avèk ou, nou ase gran pou nou konnen ke lè yon bagay konsa fèt, yon krim konsa fèt, li gen ladan l Repiblik Dominikèn, paske moun yo pase pa Repiblik Dominikèn. Donk, kote kowoperasyon Repiblik Dominikèn? Poukisa l pa t enfòme lapolis ayisyèn? 1. 2. Dezyèmman, Valéry, ou janm wè sa, mwen menm avèk ou, pou dat n ap suiv koudeta, se yon koudeta kont yon prezidan defakto. Li asasinen dans la nuit de mardi à mercredi. Le mercredi, à la demande du Mexique et des Nations Unies, du Mexique et des États-Unis, c'est la même chose, les Nations Unies se réunissent en jeudi pour réclamer quoi? Un, enquête du bout des lèvres, pou kondane tou, e pou di ke yo bay sipò yo a Claude Joseph e réclamer des élections. Ban m di w yon bagay, mwen menm avèk ou nou ase gran. Ou janm wè gen yon koudeta ki fèt konsa, pou ke dès le lendemain, san ke les instances internationales pa poze kesyon sou moun ki o pouvwa a, pou chèche a konnen enplikasyon epi yo bay apui li, depi w wè sa, il cherchait à protéger autre chose. Epi yo mande eleksyon tout suit. Ban m di w yon bagay, menm les États-Unis n'auraient pas pu organiser des élections dans 2 mois. Si w wè y ap fè li, sa reponn à une seule motivation, protéger le système e pou nou anpeche nou ale jusqu'au fond des choses. Maintenant, ann nou demistifye afè FBI la. Les policiers du FBI se de moun ki pase 2, 3 zan lekòl ap aprann teknik, epi yo gen mwayen teknolojik nan men yo. Men ils n'ont pas l'apanage de l'intelligence ni l'apanage de faire des analyses. Analize se dekonpoze l'ensemble en ses éléments. E n ap raple, istorikman, ce sont des journalistes d'enquête, ce sont des analystes ki konn ede polisye trouver les vraies pistes pou rezoud yon krim. Dakò? Donk, an nou anlve sa, n ap pral fè des coups d'éclat, n ap pral mande yon ankèt entènasyonal, e n ap pral mande Kongrè ameriken pou gade sa de pli prè. Ok, dakò. E pou kowobore tou sa, m toujou konseye moun yo gade yon film ke Clint Eastwood jwe ki rele Jugé coupable. Kote ladan l, misye se yon jounalis ki mennen yon ankèt. An depi di fèt ke tout rekou yo te fin epwize, yo kondane moun nan, donk ankèt pa misye a vin revele ke moun nan, an reyalite, se pa t vrè moun nan, se te yon bagay ki te fèt pou yo te kache yon sètèn verite, yo te pral oblije mete yo devan yon sitiyasyon. Yon lòt bon fim klasik, se L'Affaire Pélican. L'Affaire Pélican, egzakteman. Donk, ou wè, kounye a, ban m di w yon bagay. Moun yo di, ah, Fils-Aimé semble affirmer. Gon bagay ou dwe fè. Ou wè sa mwen menm avèk ou ap fè la a, m ap fè de la contre-intelligence. Les services secrets des nations, ils font des services d'intelligence. E yon bòn fason pou atire yo sur les vraies pistes, se di popilasyon an, men sa yo konnen ke yo pa fè, men sa yo ta dwe fè, yo pa dwe fè. E la yo destabilize, ils vont le faire parce que yo gen presyon popilè. Nous ne sommes plus en 1915, Valéry. Tout moun ki mwendreman outiye, lè m di outiye entelektyèlman, mwendreman outiye, ki ka li, ki ka konnen kote pou al chèche, ou kapab ede, ou kapab ede trouver la vérité. Si nou vle eksplike la mort de Jovenel Moïse, il faut regarder dans trois cercles. M di byen trois cercles. Le cercle de PHTK, le cercle des oligarques et le cercle des services de renseignement et des satellites au niveau du département d'État et de l'ambassade des États-Unis. À un certain moment, à un certain moment, Jean Fils-Aimé, au mois de juin, et les autorités haïtiennes, elles ont fait appel à une certaine collaboration d'autres mercenaires, entre guillemets, pou vin ede yo jere, mate, m ta ka di, fenomèn gang ki gen anndan peyi an. E c'était officiel d'ailleurs. E si byen ke yo te prezante, yo te di, yo te menm di sa piblikman, ofisyèlman. Men kounye a, kòman pou nou triye, pou nou fè l'extraction du bon grain de l'ivraie? Kiyès ki mèsenè ki, m ta ka di, de bon dwa nan peyi a, e kiyès ki mèsenè ki vin fè aksyon an? Bon, trè byen. M byen kontan ke nan yonn nan nouvèl ki sikile, e sa ou wè, se pa FBI ni CIA ki t ap pèmèt ou konprann sa, ou vin konprann li. Lè gen des opérations de si grande envergure k ap pral fèt, Valéry Numa, genyen deux équipes en une équipe. Gen yon ekip delit ki fòme de 6 ou 7 pèsòn. E de moun tankou le colonel Rébu byen konprann sa, paske li l fòme ladan l kòm militè, mwen menm m suiv fòmasyon kòm sivil an relasyon entènasyonal, epi ki pèmèt ou konprann sa. Gen yon elit ke w rele elit A, l'équipe A, ki li menm konnen vrè nati misyon an. E genyen yon lòt ekip ki pi gran, a ki ou pa bay nati misyon. Pafwa menm ou bay yon eksplikasyon ki kontrè a misyon an. Se lekip B. Nan langaj yo, yo rele sa decoy. Ekip A fin fè misyon an, li ale. Men yo tou lè 2 ekip yo la depi 6 mwa, menm jan w di. Yo di yo, si w byen gade, ke yo vin asire sekirite prezidan. E prezidan an pran nan je sa a tou. Sa se yon gagòt, wi, paske lè n ap pral eseye eksplike ki sa k fè sa rive. Sa rive paske gen 7 fayit ann Ayiti, 7 gwos fay. Ok? Yonn nan yo se fayit enstitisyonèl. Depi Jean Bertrand Aristide, elas, prezidan ayisyen ap fè apèl a dè etranje. M p ap rele yo mèsenè, mo a vin toksik. Paske dire c'est faire, hein, lè w di mèsenè, ou pran zye mwen, ou mete l sur des étrangers, faisant oublier les complices parmi la police haïtienne ki te konnen ou ki te kolabore a asasina Jovenel Moïse. Donk, depi sou Jean Bertrand Aristide, les chefs d'État pran la très mauvaise habitude et la contre-productive habitude pour les institutions du pays de faire appel à des étrangers pou vin ba yo sekirite. Lè w fè sa, pa bliye, yon moun ke w peye pou ba w sekirite, c'est une pute, l ap bay tèt li au plus offrant. C'est comme les travailleurs du sexe. Ou bay 1 milyon, ap gon lòt ki bay 3 milyon, epi li la pou l fè kòb li, il n'a pas d'état d'âme. Donk nou pran pou abitid de faire appel à des étrangers pou vin swa asire sekirite prezidan. Men nan moun ki swadizan vin asire sekirite a, moun sa a tou ka resevwa yon lòt misyon de yonn nan chèf li, paske gen plizyè chèf, paske l touche plis lajan nan men yon lòt chèf pou l fè le contraire de sa w mande a. Egzanp, Valéry, ou sonje, e ou te kouvri sa kòm jounalis, kan Henry Céant te premye minis, ou sonje yon lè genyen 3 zòm la ke yo entèsepte, ils ne furent pas arrêtés nan premye tan a l'aéroport. 7 yo te prezante kòm des mercenaires, 7. Wi, wi. E ou sonje te gen 2 eksplikasyon opoze pou m reponn a kesyon w lan. Te gon eksplikasyon ki di, mesye sa yo rantre pou vin asire sekirite Bank Santral? prezidan an. Bank Santral osi. Wi, e Bank Santral. Te gon eksplikasyon opoze ki di mesye sa yo rantre pou asasinen premye minis la ou d'autres hommes de l'opposition. Maintenant, je te pose la question à 1 milliard de dollars, va savoir où se trouve la vérité. Les mêmes hommes, yo la swadizan pou asire sekirite Bank Santral, ce qui affaiblit l'institution de la police nationale, et deux, les mêmes hommes, yo di ke, et là c'est le Premier ministre, Céant qui parle, hein, c'est quand même quelqu'un qui est au sommet de l'État, li di, mesye sa yo rantre pou asasinen m. Donk mentnan, ou wè, egzanp sa m ba ou a reponn a kesyon an. Pafwa, les mêmes groupes d'hommes, e se toujou konsa nan shadow operations, les mêmes groupes d'hommes resevwa 2 operasyon ki kontradiktwa. Men gon maryonetis k ap fè yo bouje, mèt la. Gon maryonetis. Ou wè sa k rive la, c'est une crise géopolitique énorme. E sa k fè fò n pa kite l rete nan men FBI. Li pa dwe rete nan men FBI, nou pa timoun piti, nou sommes plus en 1915. Kounye a, paske fò nou avanse, fò nou avanse, wi, wi, piske m ap onèt avèk ou, nou rete 17 minit pou emisyon fini. Enben, an nou sote, non, an nou sote nan, an nou sote nan kisa k fè sa rive e kisa nou dwe fè. Wi, wi, dakò, men avan, an nou gade pa egzanp mizanplas ki fèt la. Kisa enplikasyon, m ta ka di gad ki la pou asire sekirite prezidan an ta ka ye an reyalite nan ka sa a? Valéry, gon fòmil konsakre nan bagay sa yo k rele, Pourquoi le chien n'a pas aboyé? Pourquoi le chien n'a pas jappé? Moun ki sipoze bay prezidan an sekirite a, li peye pou li replike an ka d'agresyon. Si yo pa replike, c'est que c'était des frères, c'était des collaborateurs. Yo te genyen des moun pami lòt kan an ki se moun pa yo. C'est le principe de pourquoi le chien n'a pas aboyé. Gade kòman la chose était loufoque. C'est un dîner de cons. Genyen omwen 20 a 30 òm ki ap asire la sécurité du président. Lè w rantre lakay prezidan an, ou pase, selon moun k abitye, m pa janm konn lakay prezidan, m gen 2 zanmi m k abitye, ki di ke w pase atravè omwen 3 postes de contrôle. C'est normal. Maintenant, nèg yo pran yon pòtevwa, pre-anrejistre ou pa, toujours est-il que gon moun ki pran yon megafòn ki di, nou se DEA. Si ou depoze lèzam, Valéry, E kite m di w, James Solages, atan, James Solages konfime ke se li menm ki te gen pòtvwa. Vwala. Alò, James Solages di a nèg k ap bay prezidan sekirite, nou se DEA, ki vin fè yon operasyon de nwi, men n ap antre nan chanm prezidan. Kisa moun fè lannuit nan chanm? Lanmou ou fè. Ou fè de bagay. Ou dòmi oubyen ou fè lanmou. Donk c'est un dîner de cons. Ou gon gwoup de nèg ki pase atravè 30 òm, yonn gon megafòn. Si l pran megafòn, se pa chuchote l ap chuchote, se ke li gen la garanti ke sa l ap fè a la, li p ap gate. Yo antre nan chanm prezidan an, Valéry, prezidan an resevwa 12 bal, madanm li resevwa 4 bal. Donk sa fè 16 bal. Anpi pa gen yonn nan 13, pa gen yonn nan nèg gardien de sécurité yo ki di, mesye, quel type d'opération là? Quel type d'opération qui consiste à tirer 16 balles? C'est un dîner de cons, Valéry. La vérité, c'est que de ce dîner de cons, mwen menm avèk ou, tout moun k ap analize, nous sommes les moins cons. E se cet élément-là ke moun ki planifye yo pa t wè. Yo te panse ke Jovenel Moïse est tellement impopulaire, li tèlman dekriye ke lanmò li, asasina li ap pase dans l'indifférence. E se sa k fè o debi pa gen foto. Yo, pou yo kontinye entimide moun, yo pibliye foto a ki afreuse menm jan w konnen. Men plutôt que de nous intimider, nou endinye. Donk, c'est un dîner de cons. Il faut arrêter. M ap bay 3 moun ke nou dwe arete nan nenpòt bagay. M ap pral ba w plizyè sèk menm. Fò m arete ministre de sécurité publique. Il est payé pour savoir. E gon prensip an dwa entènasyonal ke yo rele le principe de précaution. Vous ne pouvez pas dire que je ne savais pas. Un juge sérieux va vous demander qu'avez-vous fait pour le savoir? Vous êtes coupable de ne pas savoir puisque vous êtes payé pour savoir. Ministre de la Sécurité publique, ministre de l'Intérieur et des collectivités territoriales. Yo tout yo dwe arete yo, yo dwe mete yo en garde à vue. Le Premier ministre dwe arete aussi. Il est le chef du gouvernement et en ceci, il est le chef du CSPN, la police, fò yo arete l. Le chef de la police, fò yo arete li. E m te kwè Jovenel te fèk kreye yon antite de renseignement. ANI, ANI, ANI. ANI. Ebyen, il faut arrêter misye tou, paske gon prensip an dwa ki di, lè te gen skandal du sang contaminé en France, fen ane 90, epi afè Kwa Wouj, fen ane 90, debi 2000, epi te gon pwosè ki vin sèvi de presedan, de jurisprudence, lè w ap fè dwa entènasyonal. Tout mesye sa yo pase devan jij la, yo di, mesye jij, nou pa t konnen ki si san an te kontamine. Jij la di, mais qu'avez-vous fait pour le savoir? Parce que vous êtes payé pour savoir. La police est payée pour savoir. Le ministre de la Sécurité publique est payé pour savoir. Le secrétaire d'État, ou en tout cas le chef de l'ANI est payé pour savoir. S'ils ne savent pas, ils sont coupables de ne pas savoir. Faut arrêter tout. Ils sont censés savoir. Parce qu'ils sont là pour savoir. Èske nou pa pran nan, èske, Jean Fils-Aimé, èske nou pa pran nan menm pyèj m sot ap di talè a pa rapò o blan, la blankofobi? Nan sans sa a, pa egzanp, ann di ke yo jis tande se blan, yo tande se DIE, etsetera, epi yo panike. Ah, ou gen rezon wi. E sa k fè m di w, wè asasina Jovenel Moïse, li eksplike pa 7 fayit. M ap jis nome yo. Fayit enstitisyonèl. Peyi sa pa gen enstitisyon. Tout politisyen, tout nèg ki dirije peyi sa, yo kontribye a kraze enstitisyon yo. Kounye a y ap peye sa y ap fè. Fayit etatik. Ou pa gen Leta. De Gaulle disait, qu'est-ce que l'État? C'est une vision de la nation incarnée dans des institutions suivies par des pratiques. Tout sa w wè k rive la a, se Eta, wi. Fayit de leadership, ou byen di l, lè politisyen ayisyen, yo fonksyone nan yon sèl paradigm. Se blan an pou ki ban m pouvwa. Vrè otorite vini de blan an. Tout sa blan an fè bon. Donk, depi se blan, depi se blan, menm si se blan mannan, menm si se blan ti wouj, menm si se blan san pantalon, depi se blan, nou kwè l. Donk se sa n pran. E se sa k fè ke mwen menm, m ap redi li, m pa janm aksepte yon konvokasyon de blan en ce qui concerne mon pays. J'accepte pas ça. Se pa ke m p ap kowopere, non, men kowopere, n'est-ce pas, menm jan w konnen, an laten siyifi yon resipwosite, le préfixe co. Ou pa ka konvoke m pou pale m de peyi m, se mwen pou ki fè sa. Donk, nou tout pran nan sa. Donk, piske rete mentnan 15 minit, ann nou fè un peu de prospective, non, Valéry, si w vle. Oui, tout à fait. Kisa n ta dwe fè apati de mentnan? Donk, ban m fin bay 7 fayit yo. Fayit enstitisyonèl, fayit etatik, fayit politik, fayit de moralité publique, fayit, n'est-ce pas, fayit de moralité publique, e konbyen m bay deja la? Enstitisyon, Eta, politik, moralité publique, n'est-ce pas, leadership, kredibilite e politik. M ap reprann yo pou moun k ap pran nòt. Yon fayit enstitisyonèl, yon fayit etatik, yon fayit, n'est-ce pas, de kredibilite, yon fayit de moralité publique e yon fayit de jeyopolitik. Etazini antrave la paske sa k rive la a, li pa ta dwe rive anba zye l. Si l rive anba zye l, se ke li te fèmen zye sou li paske l te konnen l ta pral rive. Ok, kounye a, kijan pou sa, ou talè, ou sot ensiste. La doctrine de Monroe oblige. Ou sot ensiste, Jean Fils-Aimé, ke fòk se, m ta ka di yon ankèt entènasyonal e endepandant. Endepandant. Lè w di endepandant, ou vle di kisa? Paske pa rapò a endepandans, lè n gade reyalite jeyopolitik nou, lè n gade reflèks nou kòm pèp, lè n gade ejemoni ameriken, pa egzanp, sou Ayiti, kijan sa ap fèt? Kisa pou n fè? Senp. An nou pran egzanp. M ap site Che Guevara, un nom que les Américains n'aiment pas. Ou wè, pou rezoud sèten konfli, fò w kreye tant de feu qu'il n'y a pas suffisamment de pompiers pour les éteindre tous. M ap pral montre w sa n ap fè, epi m ap di l piblikman, paske m ap fè de la contre-intelligence. Pandan ke w ap pral mande Kongrè ameriken pou l ankete, Kongrè ameriken ap ba w yon bon ankèt. Ou konn pou ki? Akoz de l'alternance des pouvoirs. Jodi a, se demokrat ki o pouvwa, repibliken gen enterè aske demokrat mal parèt. N ap pral fè yo ankete, sa deja fèt, wi, dans l'histoire. 1, n ap pral pòte la chose devant des instances internationales, tankou la Cour pénale internationale. Nous sommes sur le terrain du terrorisme international. Entènasyonal paske l gen ladan l des Américains, li gen ladan l des Colombiens, li gen des Haïtiens, e yo pase par le territoire dominicain. Donc nous sommes sur un terrain international. Mais deux, c'est du terrorisme international parce que c'est le plus haut, le plus grand citoyen, le chef de l'État haïtien qui a été assassiné, pas dans la rue, mais en sa résidence privée. C'est du terrorisme international. Dès lors que m di c'est du terrorisme international, m kap mande des instances internationales pou ankete. Epi kite m di w, menm si Etazini trè enfliyan, trè pwisan, Etazini pa tou pwisan. Etazini pa ka anpeche certaines vérités connues. Non. Donk, an nou defèt nou, ou te pale de blankofobi. Nou pè blan, men gon bagay tou chez les politiciens haïtiens, m rele l la blankomanie. Nou gen foli pou blan, nou fou pou li. Depi nou wè blan, nou pise sou nou. Se sa pou ki chanje. Donk, mwen menm, m Gon prensip ki vle depi blan di w mouri, ou mouri. Wi. Wi, kòman? Gon prensip ki di an Ayiti, depi blan di w mouri, ou mouri. A, ou mouri, menm si w vivan. Donk, mwen menm avèk ou la, gen anpil moun ki pè pou mwen, kòman fè misye ap. Ils ne peuvent pas nous tuer tous, monchè. Pa plezante, non, gade. Pa plezante, non. Mentnan, kisa k dwe fèt? Ou pèmèt mwen dwe pase? Ou pèmèt mwen sa? Ok. N ap fin antere prezidan Jovenel Moïse. Fò n bay prezidan Jovenel Moïse yon mò digne de son rang. Donk, n ap pral antere li de manière digne. E m rekòmande, Valérie, ke nou fè yon seremoni senbolik pou 3 lòt chèf deta. E pa 4 non, paske Sylvestre Salnave n'était plus au pouvoir, il a été jugé, condamné par une cour martiale. 3 lòt chèf deta. Le général, enfin, l'empereur Jean-Jacques Dessalines, le président Cincinnatus Leconte, ki te sote nan palè, le président Vilbrun Guillaume Sam, ke yo te mitile, e Jovenel Moïse ki asasine o pouvwa. M panse se t ap yon bèl okazyon, Valérie, pou nou kòmanse l'an zéro de la nouvelle Haïti, pou ke bagay sa yo pa fèt ankò. M rekòmande yon seremoni nasyonal senbolik, avèk 3 sèkèy senbolik, celui de l'empereur. Nou pa janm ofri anprè a fineray. E la, pa bliye, m teyolojyen, m vodouològ, donk m etidye bagay mistik vodou. Gen yon bagay yo rele karma. Nou menm, dans la spiritualité noire, fò nou aprann bay ansèt nou yo des funérailles ki respektab pou anpeche ke espri yo tounen vin toumante nou. M p ap antre nan sa. N ap pral ofri a 4 chèf deta sa yo, enpafè, pa gen moun ki pafè, des funérailles nationales symboliques. Li t ap tèlman bèl, Valérie, pou ke nou di, sa k rive la a pa t dwe rive, n ap pral chèche konprann, paske n ap pral rekòmande yon komisyon verite, jistis, rekonsilyasyon e refondasyon pou nou konprann, paske sa poko janm fèt. Yo egzile Jean Bertrand Aristide dans les conditions ke nou konnen. Nou pa chèche konnen ki sa k pase. Nou pa gen ankèt sou sa. Yo asasine deja 3 lòt prezidan o pouvwa, Jovenel fè katriyèm, men nou pa janm chèche konnen. Business as usual. An nou pran yon ti poz. M rele sa yon ti poz patriyotik kòm moun de byen. Yo asasinen yon chèf deta, se chèf deta ayisyen li ye. An nou fon kanpe, an nou ofri des funérailles nationales symboliques. M lanse pèch sa a a Claude Joseph k ap koute w la sûrement, chèf de la police la, ou des moun de gouvèneman. An nou enkli sa. Pwopoze sa a la première dame, paske sa konsène l an premye, di bon, nou gen, nou resevwa yon sijesyon d'un simple citoyen, mande pou nou ta ka genyen des funérailles symboliques pour les 4 chefs d'État k rive. Si madan prezidan an ta va pa dakò, se pa grav, l ap ka antere mari l nan fason l vle, men sa pa anpeche rès peyi a pwofite ofri dè fineray senbolik, dè zobsèk senbolik pou nou refè repoze espri zansèt nou yo, ki malgre defo yo, pa te dwe mouri pandan y ap sèvi peyi yo. Sa se premye bagay. Yn fwa nou fin fè sa, anpi l ap bèl wi Valéry, tu vois, anpi l ap yon seremoni ekimenik. Jean-Jacques Dessalines fut vaudouisant, donk seremoni, pati seremoni pa l la ap recouvert du drapeau noir et rouge, l ap prezide pa yon ati oubyen yon oungan oubyen yon manbo selon rityèl vodou. Paske espirityalite sa yo la nan peyi an. Cincinnatus Leconte, èske l te katolik? Men se yon pè katolik k ap fè pati sa a. Bon, kòm se te pitit pitit Desalin, donk, kèlke pa. Men petèt ke li te ka katolik, ou pa janm konnen. Wi, wi, byen si. Ou wè sa, dezyèmman osi, li se yon seremoni ekimenik kote ke lè diferan relijyon, espirityalite yo reyini selon yon rityèl. Donk, mentnan nou fin fè sa, kounye a, li te ka fèt ki kote? Sa ta ka fèt ki kote? Ah, le lieu n'a pas d'importance, nan kote k ka pran anpil moun, Stade Sylvio Cator, et cetera, puisque, bon, m pa fò nan Port-au-Prince non, Okap de mémoire pa gen kote k ka pran autant de moun, men n ap pral chèche kote ki ka pran plis de moun nan, epi, waw, tu vois le message que nou t ap voye au monde, Valéry. Ok, bon, m tou di w ke, m tou di w ke, nou pa janm fè sa. Ok. On n'a jamais fait ça, Valéry. Wi, wi, se sèten. Men sof ke m ba w garanti, se yon bagay ki t ap kanmenm kreye anpil, anpil deba. E w ap jwenn anpil pozisyon divèjant, ce qui est normal, hein, e sou li, e trè sètènman. Men mentnan, yo pwograme fineray yo pou semèn pwochèn. E li fò posib ke l pa fèt Pòtoprens. Se vre, gon komisyon ki monte, etsetera. Men sa pa anpeche ke nasyon òganize dòt fineray. Wi, wi, wi. Li kapab fè sa, wi. Ok, mentnan sa se pou Jovenel Moïse. Mentnan, ann nou gade, e nan tout sa k ap di pou ranplase Jovenel Moïse la a, e gen anpil pwopozisyon sou tapi a. Gen pwopozisyon triyomvira, gen pwopozisyon Sena, gen pwopozisyon 10, 12 moun, gen yon kantite de pwopozisyon. Kisa ou menm ou konprann pa rapò a sa e kisa nou menm nou pwopoze o nivo de CASH, piske se yon nouvèl estrikti? Ok. Se sa, CASH, Communauté d'Action Stratégique pour Haïti. M ap ba w sa k pa dwe fèt, e answit m ap di w sa k ap pral fèt. Chak tan genyen yon kriz konsa, lè politisyen gon sèl bi, rekipere mouvman pou faire du neuf avec du vieux. On ne peut pas faire du neuf avec du vieux. J'ai appelé le sénateur Lambert samedi dernier pou m di sénatè Lambert, y a pral fè w des propositions pou asire pouvwa ou pa kalifye pou li. Paske Lambert fait partie du problème. Les crises institutionnelles, la faillite de l'État ki eksplike lanmò Jovenel la, Joseph Lambert patisipe ladan l. Joseph Lambert, au cours des 30 dernières années, à un titre ou à un autre, toujou fè pati de sa k fèt la yo. Donk, m pa kapab rive nan yon sitiyasyon kote ke sa ki eksplike asasina d'un président au pouvoir, se paske mesye k te o pouvwa sa yo, ils ont échoué, mesye dam yo, epi pou m vin rebanm Lambert la, je l'ai appelé, hein, Lambert. M di l, prezidan, anfen, senatè, si w aksepte òf sa a, w ap anfas mwen paske ou pa kalifye. Ban m di w yon bagay, Valéry. Fò yon moun, e Lambert se yon moun ki entelijan, fò w konnen dan lavi ki lè tan w fini. Fò nou pwofite de sa k rive la pou n konjedye ansyèn klas politik la. Fon ti kanpe, Non, yo tout, ah wi, byen si. Jean. Wi. Yo tout, wi, m ap koute. Fon ti kanpe. E gen Paul Gustave Magloire ki di m li vle fon ti rapèl pou l di w ke Cincinnatus Leconte te anti-vodou. C'est une parenthèse, ann avanse. Bon, alò, a ben, men vwala, men alò ou sonje ke premye moun ki di m pa t konnen relijyon li, Wi, wi, se sèten. Se mwen menm. Lè w di ke puisque se petit-fils de Dessalines, peut-être que vodou, m dwa, m pa si, m plis panse ke. Dakò. Mais peu importe, hein, on sera pour ou contre le vodou, Ann avanse, ann avanse. Se pa sa. Kisa Lambert di w? Kisa Lambert di w? Lambert, c'est le symbole même de la classe politique haïtienne qui a échoué. Lambert a été de tous les pouvoirs. De tous les pouvoirs, comme député, comme sénateur, comme président Sénat, comme grand conseiller spécial auprès de Michel Martelly, kòm moun ki vin fè kont avèk Jovenel pou yon sèl rezon, paske lè yo revoke, kòman rele, le sénateur, kòman l rele la, lè yo revoke le notaire Henry Céant, Lambert te panse ke se li ki pral vin nome premye minis, puiske tip la pli roublard ke li nan sans sa, l fache avèk li an palan du président Jovenel, Lambert pa dwe tounen la. E m ap di, Fò Lambert gon sèten sans d'honneur pou l di ce n'est plus mon temps. Ce n'est plus mon temps. Maintenant, Se mal konprann, se mal konprann les politiciens haïtiens. Non, se trè mal konprann les politiciens haïtiens. Ah wi, byen si. Men si l pa koute mwen, m di l li, istwa ap jije l. Paske si l pa koute l vin pran pouvwa la. Lambert c'est un gardien du statu quo. Ok? Tout nèg ou wè ki bay Lambert apui a la, se deal ki gentan ap fèt la. Y a pral bezwen ministè, y a pral bezwen direksyon jeneral, y a pral bezwen dwàn. Au fait, c'est du haut droit que je m'y mette. Pa gen anyen ou wè Jovenel fè la ke yo pa t ap fè tou. Donk fò n revoke klas sa. Kisa m rekòmande? Fò m fè de pwopozisyon. M te byen kontan yè ou te ouvri liy nan, gen de non ki revni. Epi j'aime les noms. Se pa mwen menm k ap pral sigjere de non. Se popilasyon k ap pral di, n ap pral pran poz. 3, 5 an, sa pral depann. Men nou pa ka al nan eleksyon bouyi vide la. Paske gon kriz de konfyans, Valéry. Pa gen pèsonn moun jodi a. Politisyen tèlman woubla, yo tèlman bakoulou, e se nan sans sa ke Lambert s'est fait un nom, animal politique, comme si qui est plus rusé qu'un l'autre, la ruse devient une vertu. Non! La politique c'est un service, Valéry. E ou konn sa m ap pral rekòmande? Peu importe moun ke la population haïtienne, m ankouraje w ouvri liy nan, fè tribin lib konsa, epi n ap pral gade parmi les noms qui reviennent le plus. Fò moun sa yo, y a pral sèvi Leta benevòlman, Valéry. Dakò, men kisa Lambert di w? Fò m fèmen Lambert avan. Wi. Sa Lambert di w lè w di l sa, sur son cas? Ou konn Lambert très intelligent. Il écrit mon frère. Mwen konnen Lambert. C'est un garçon intelligent et ça ne t'étonne pas. De bon commerce, de bon commerce surtout. M rele li, il était en ligne, je lui ai laissé un message, lè l fin tande li, li ekri m mon frère. Wi, sa m di w la, se sa m di l. M di Lambert, a pral fè w dèzòd. Kisa l reponn? Kisa l reponn? Paske w pa kalifye. Kisa l reponn? Li reponn mwen mon frère. Men, konprann? Kòman w di? Kisa l reponn? Wi, e sa m, li bay repons lan. Li di, ah, mon frère. C'est tout? Ou konnen, c'est ce qu'on appelle un, oui, c'est un double entendre, hein. Ah, ok. Sa vle di ke l enterese. E, kite m di w, klas politik sa a la, y a pral antre nan garaj. Paske se yo ki fè peyi a rive la. Affaiblissement des institutions, faillite de l'État, faillite de moralité publique. Ou sonje an 2018, nan ki skandal Lambert te pran an sa kalite de prezidan de Sena, lè te gen afè peyi lòk la? Misye te pri nan skandal de lwe yon dezyèm rezidans pou le président du Sénat pou yon afè de 100 000 dola ameriken par ane. Ou sonje sa? Se nan mikwo li te di, bon, l a pral renonse a li menm. Mezanmi, epi kounye a pou menm Lambert sa kòm gardien du statu quo, non. M ap fè apèl à un peu de verticalité s'il en reste ces chers hommes là. Y a pral tann eleksyon. E poko ap gen eleksyon nan 3 mwa la. Pa vin di m blan di, si n ap konbat blankomani avèk blankofobi a, n ap di se pa blan k ap pral di m, se nou menm. Mentnan, peyi a dwe dirije pa des technocrates. M renmen des noms ke nou bay yo, san ke m pa bezwen raple yo pou m pa bay preferans, men parmi les noms ke yo bay, j'aime bien ça. Se de moun ki konpetan, se de moun ki jwi de yon repitasyon enpekab, e se de moun ki patriyòt. Kounye a, y a pral mete lòd nan kay la. Kay la kraze, Valéry. Kay la kraze. Mesye politisyen yo fout kraze kay la. E lè m di mesye politisyen yo, se Lambert, se Youri Latortue, se yo tout. Paske ke yo nan pouvwa, ke yo nan opozisyon, se la misma mierda. Se menm tenten an. Y a pral tann eleksyon, peyi a dwe jere. Ban m on break, merde. Foutez-moi un break. Nou, an nou pran dèy, an nou kanpe pou nou konstwi kay la. Kay la kraze, Lambert fout moun lapè. Sispann tounen vin sove le statu quo, vin ap sove bagay. Lè m di Lambert, c'est le type du politicien, se pa ka pa la, fò yo toujou la. Kisa yo vin regle? Se menm bagay la. Moun ou wè k siyen pou li yo, se pou yo gen direksyon jeneral, pou yo gen dwàn. Foute nou lapè. Se nou k gaspiye eritaj Desalin nan. Kanpe, merde! Eskize m, m fache. Non, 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 exprimez-vous, exprimez-vous, docteur. Peyi a dwe jere par des technocrates. Gen moun serye nan peyi an. Mesye, klas politik tradisyonèl sa yo tèlman fè moun serye pè, ke moun serye yo, moun ki konpetan yo, moun ki patriyòt yo, moun ki te ka konstwi kay la, yo vin pè. Ou te di sa, moun ki konpetan. Kounye a la la, se Lambert vin avèk yon accord du Sénat, un Sénat qui n'est pas un Sénat. M te ke règleman Sena prevwa ke pou ke Sena Sena, fò ke li kapab reyini avèk 50% plis 1. Donk, ils sont 10 sur 30, epi Lambert rele tèt li prezidan d'un Sénat qui n'est pas Sénat. Kiyès ki nan Sena a? Gracia Delva, ki te nan pran lang avèk Arnel Joseph, anpi ou menm lè w pran l nan antrevi, anpi w di l, men kòman w fè yon senatè byen avèk moun konsa? Misye di, ah, lè w mande l, men kisa l te konn di Arnel Joseph? Li di, a gon jan pou fè l. Èske m ap pral retounen avèk menm klas politik sa yo? Henry Céant te konn ap reponn telefòn Arnel Joseph, ou te poze l kesyon an, kòman fè yon premye minis pou yon bandi tankou Arnel Joseph gen telefòn ou, kisa l te reponn ou? A, fò w pale ak tout moun. Pa gen yonn nan mesye sa yo k ap tounen la. E kite m di w, si gen yonn nan yo k tounen, m ap bòykote yo. Je vais mobiliser les Haïtiens de l'étranger. Paske kò kay la konstwi. Ayiti pa pou Lambert, li pa pou Joseph, li pa pou Youri Latortue, li pa pou klas politik sa yo. Ils ont fait leur temps, qu'ils entrent dans le garage de l'histoire. Maintenant ke yo kite la jeunesse émerger, gon pakèt jèn nan peyi a ki renmen peyi yo. Mesye sa yo fout kraze kay la. Se vòlè y ap vòlè. Se deal k ap fèt la. E j'ai eu l'intégrité de Calmez-vous, calmez-vous un peu, hein, docteur Fils-Aimé. E pa Lambert, j'ai prévenu les autres, hein. Pa gen yonn nan yo k ap tounen la. Kite lòt moun vin rekonstwi kay la. Vin mete lòd nan kay la. Èske de ce point de vue là, de ce point de vue là, m konprann eksitasyon ou, e ou menm, ou wè, pa egzanp, des figures ou ta kapab pwopoze nan kad yon priz an chaj de peyi sa a. Evidaman, èske se a pati de yon endividi ki pral reyini otou de li yon kantite de valè, des technocrates, oubyen pou triyumvira, oubyen pou yon lòt fòmil ki kapab mache daprè ou menm? Li pa ka yon triyumvira. M rekòmande yon fòmil. Valéry, ou sonje mwen menm avèk ou nou te pwofetik. Il y a environ un an, ou te ban m yon antrevi kote ke m di men ki fòmil m rekòmande, e se pa mwen non k ap pral chwazi moun, men non kiyès mwen ye pou m chwazi moun. Fè de tribin lib, w ap wè gen de non k sòti. Enpi, w ap fè, w ap retenir les noms qui reviennent le plus. Pourvu que nou respekte prensip entegrite, patriotisme, konpetans, egalite homme-femme, ekite, dyaspora, anfen, les Haïtiens de l'étranger, les Haïtiens du dedans. Maintenant, m rekòmande yon estrikti bisefal, paske fò gen pouvwa e kontrepouvwa. Ap gon estrikti egzekitif ke m rekòmande k ap rele Conseil de gouvernement pour la refondation nationale, kay la kraze. Lambert, Latortue, tout mesye sa yo, motherfucker sa yo, pase m lekspresyon, yo kraze peyi a nan men nou. Yo p ap tounen la. Donk, ap gon estrikti egzekitif, au sein de laquelle n ap jwenn 13 manm. Ap gon estrikti de kontrepouvwa ke m rele Commission de contrôle de l'action gouvernementale, au sein de laquelle n ap genyen 13 moun tou. Enpi 26 moun sa yo ap pral travay gratis. Ou konn ki mesaj pou nou voye? Lè w antre an politik, se sèvi w vin sèvi, se pa vòlè w vin vòlè. Lè w antre an politik, se kontribye w vin kontribye, se pa pòch ou w vin ranpli. Lè w antre an politik, se ede w vin ede, se pa segonn rezidans pou 100 000 dola ameriken ke w vin lwe, bann vòlè. Lè w antre an politik, se pa ti lajan pwason w vin vòlè nan Sena avèk depitasyon, bann vòlè. Peyi a gen lòt moun, tande. Peyi a gen moun ki renmen Ayiti, e à partir de maintenant, idle no more. Pa gen moun k ap pral vin fè m pè ankò. Èske se mwen menm k ap pral rekòmande? Pas du tout, Valéry, qui suis-je? Mouvman an dwe fèt de la base vers le sommet. N ap pral kòmanse ouvri liy yo. M envite moun yo al pwopoze sur CASH, Communauté d'action stratégique pour Haïti, sur ma page en attendant, Doktè JFA Lumière sur le monde. Ranpli fòmilè a, di ki moun nou wè. Anpi, m espere yon jou w a pral, yon tan rekò, w a pral di m jan ki non nou gen, epi m a pral site yo pou nou. Claude Joseph veut jouer, on va le laisser jouer jusqu'aux funérailles nationales. Lambert fait ses petites tactiques, on va le laisser jouer. Men m fè apèl à dignité Lambert, qu'il se retire. Lambert pa kalifye moralman pou l fè sa. Pou l vin jere la. Lambert c'est un gardien du statu quo. Lambert fait partie de ces blancomanes. D'ailleurs, ki Sénat? Sénat au sein duquel nou retrouve Dick Métier ki devan. Sa se enpòtan, paske e pa jis Lambert pou m di kèk verite sou li. Ki Sénat? Le Sénat au sein duquel nou retrouve le petit Fétière ki fout pran zam li, ki fout tire yon sitwayen ayisyen devan le Parlement, paske te gen sitwayen k ap manifeste pou anpeche Lambert, lè sa a, al fè vote le premye minis ke Jovenel Moïse te bay li. Epi lòske Don Kato te kourajezman gon megafòn nan men l ki di vòt la p ap fèt, Lambert te prèt a goumen ak Don Kato. Epi devan moun k ap manifeste devan palman an pou anpeche nèg yo fè vòt sa a, le petit Fétière fout pran zam li, l tire yon sitwayen, epi se Sena sa a ke Lambert vin reprezante. Qu'ils aillent au diable, ok? Qu'ils aillent au diable. Men gon bagay ke w di la. Se nèg sa yo pou ki pè peyi a. Men gon bagay ke w di, Doktè Fils-Aimé, gon bagay ke w di la, ou di ke, ou di gratis, e èske otomatikman ou pa redui sou, m ta ka di. Voilà, mais tu as compris, c'est un outil de tri. Piske twa nèg, twa ka nèg ki vle fè sa la, se pou y al gen direksyon dwàn, pou y al gen choz. Si w fè apèl a dè, m p ap site pyès non, en, ou remake chak fwa w fè sa, m pa vle reponn paske se pa mwen menm de suggérer des noms, c'est à la population de suggérer des noms. M a pral la kòm on chyen de gad pou m di non sa a pa ladan l. Ma mémoire journalistique a fè m raple sa yo te fè pou m diskalifye yo. Men sa m rekòmande, sa se deja fèt. Thomas Sankara te pwopoze yon fòmil konsa. Si w fè yon peyi dirije pandan la transition, en, pandan, évitons le mot transition, pendant la pause patriotique de 3 à 5 ans, si peyi sa jere par deux structures de 13 moun, 13 moun ki travay gratis, sèl sa y a pral mande, ke Leta ba yo yon ti lojman desan, ke Leta ba yo sekirite, ke Leta nouri yo, kisa Ayisyen manje sa, tout Ayisyen manje, e ke Leta, pou kesyon transpò, mete a dispozisyon yo, m pa di ni vwati, ni djip, yon mwayen transpò pou choz yo. Se 3 bagay sa yo. N a pral bay egzanp pou cette nouvelle Haïti que faire de la politique, c'est servir. Faire de la politique, c'est contribuer. Contribuer à quoi? Contribuer à construire la maison. Politisyen k pase yo fout kraze kay la nan men nou. Eritaj la se pou mwen tou. A un moment donné, m di Lambert, se peyi m li ye tou. A un moment donné, m di Latortue, se peyi m li ye tou. A un moment donné, tout nèg sa yo k ap fè ti magouy pou gen pozisyon, m ap di non, se peyi m li ye tou. Vous avez échoué. Nou fout gagote la République. Kounye a, back off. Bay moun yon break. Bay moun, fout bay, ou di bay moun, fout bay moun yon break. Fò n mete fout la pou yo konprann ke tout djanm se sanm. Men se yon jwèt li ye. Pou Lambert tounen la, pou Latortue, yo ta, kounye a, epi Lambert pa bliye ke le diable fait toujours une œuvre qui le trompe. Lambert tèlman PHTK, yonn nan moun ki siyen, ki dakò avè l, se PHTK. Donk le ver est dans le sac. M te kwè m di w ke asasina Moïse fèt presizeman pou sove le système. Lambert et tous les politiciens ki avèk li yo la, ce sont des gardiens du statu quo. Se moun k ap jere pou bagay la pa chanje paske l bon pou yo. Kounye a w ta ban m Gracia Delva ki tounen sou moun la, men se yon jwèt li ye ke Gracia al chante. Je ne crache pas sur la musique. Men chak moun gen talan yo. Si w mande m chante, tout moun ap kouri. Men si se analiz m ka fè, fò m ka fè analiz pou Gracia chante. Tan vòlè a, ou sonje Valéry? M te fin ekri yon tèks ki te rele La fin de la récréation. Sa gen 1 an. Ou te ban m antrevi. Ou reyalize tout sa nou te di yo la, se yo k ap rive? Ebyen, fò nèg yo fè plas pou lajenès. Fò nèg yo fè plas pou ke se moun konpetan, se moun ki patriyòt, se moun ki onèt ki vin jere. On va laisser Claude Joseph jouer jusqu'aux funérailles, et après les funérailles, les choses sérieuses commencent. E sa m ta mande w, Valéry, kòm patriyòt, se ke kontinye fè ti ouvri liy nan de tanzantan konsa, pou ke popilasyon ayisyèn nan, li menm fè des suggestions. Tout à fait. Tout à fait. P ap gen, Valéry, m ap fè yon sèman, tonnè kraze m, p ap gen eleksyon la nan 3 mwa. Bon, se pa yon nouvèl sa. Ok. Ok. Non, non, men non, m ap sinyale w, se pa yon nouvèl. Non, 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 menm jan m pa, menm jan m te kwè ke pa t ap janm gen referandòm e jan yo te anonse l la, m te kwè pa t ap gen eleksyon. Donk, nou sou menm longè dond an se sans. Doktè Fils-Aimé, mèsi anpil. E, monchè, se yon plezi. M ap raple moun yo, m swete w bwè yon ti dlo paske m te twouve w trè eksite. Si moun yo bezwen al ranpli fòmilè cash la, y ap twouve l sou sit web mwen, sit YouTube mwen, Doktè JFA Lumière sur le Monde. Et bientôt, dans les prochains jours, cash pral genyen pwòp sit li. Cash an fransè se Communauté d'action stratégique pour Haïti, k ap gen tout moun ladan l. Vèsyon kreyòl la se Konbit Aksyon Estratejik pou Ayiti. Donk, ou mèt al enskri, di ki moun ou ta renmen wè nan estrikti sa a. Men tonnè boule m, cette fois-ci, Lambert et tous les autres, y ap rantre dans le garage de l'histoire parce que ce sont des gardiens du statu quo. Kite moun ki konpetan, moun ki kredib, moun ki patriyòt, moun ki pa pè blan, vin mete lòd nan kay la, pase lè Lambert et compagnie yo fout kraze kay la. Mèsi enfiniman, Doktè Fils-Aimé. Patrimwàn nan se pou nou tout li ye. Mèsi, Valéry. Un bon week-end et à bientôt. À ou menm tou, bye bye. Voilà, notre invité, le docteur Jean Fils-Aimé. Et sans commentaire, hein, on se retrouve la semaine prochaine. D'ici là, je vous souhaite de passer un excellent week-end en notre compagnie. Bonne journée, au revoir.